Mesdames, Messieurs, bonsoir. Bienvenue sur plateforme Jodha pour la sortie de l'émission Jodha. E nou konnen randevou sa, se chak wikenn, e chak madi, chak dimanch, 7è, 9è, sou platfòm pa w la Jodha, e egalman sou Scoop TV, sou Model FM, e sou PMP Broadcast, sou Jodha TV e tout lòt platfòm ki pral cross-post oubyen ki pral stream avèk nou pou emisyon sa. E yon emisyon kote nou fè pwomosyon pou la culture haïtienne, kote nou fè pwomosyon pou la musique haïtienne, kote nou pale de pwoblematik ki genyen e autour de la musique haïtienne avèk les personnalités, les artistes, e moun ki anndan sektè sa. Jodi a nou pral gen yon bèl emisyon ke nou te anonse depi samdi dènye, e samdi, n ap raple nou ke m te anonse nou nou ta sipoze gen yon emisyon, yon espesyal Septentrional, Septan nou konnen ki se patriyach mizik ayisyèn nan, Septan ki se patriyach mizik karayibeyèn nan, piske se djaz ki pi ansyen nan tout Karayib la, e ki depi kèlke ane ap konnen anpil, vrèman anpil pwoblèm. E pandan semèn nan, anpil moun ki renmen Septan, sitou djoukanèl Septan yo, nou te vin jwenn nou dè imaj ki pa fè onè, e m kapab di djaz ki pi ansyen nan tout Karayib la, ki se Septentrional. Se vre, Septan se yon fyète ayisyèn, Septan se gwoup, se sa l reprezante a, men lè jan dimaj sa yo ap sòti de la boule de feu internationale, m panse sa pa fè onè nou menm kòm Ayisyen. E se sa k fè aswè a, e jan m te anonse depi wikenn dènye, ke nou ta sipoze genyen yon emisyon espesyal Septan, yon emisyon espesyal Djakout, piske Djakout au bord de la dérive, Djakout genyen anpil pwoblèm, e m kapab di yon serye, serye, serye pwoblèm de kominikasyon, piske les protagonistes de Djakout, nèg yo pa ka chita, nèg yo pa ka rive antann yo, e nou sou wout la pou n pèdi patrimwàn nan. E selon sa m tande, e enfòmasyon ke m genyen, e Djakout sou wout la pou fann an de. Djakout Reloaded, ke depi yon sèten tan nou te tande, nou te wè, k ap veyikile sou entènèt lan, epi Djakout Number One, yo di m, ki kounye a la ta, Wowo, ta reklame lòt pa de Djakout, Djakout Number One nan, avèk Didi, avèk Polo, nou konnen ki deja nan yon avanti avèk Kenny Demang ki se Vakam. Èske Polo pral kraze pwojè sa a pou l retounen nan Djakout Number One avèk Tania ki se te youn nan manadjè Djakout Number One ki te remèt demisyon l, piske gon yon pati nan Djakout la ki antann al fè Djakout Reloaded e lòt pati a ki gen Wowo, e deja yo di m genyen de demach, genyen de pourpale pou ke Wowo pa kite Djakout Number One nan tonbe, si toutfwa Maman, Tipouch, Pouchon, akonpaye de manadjè Rocky, akonpaye de Carl Bentley, ta deside ale nan wout pou genyen Djakout Reloaded la, li menm, l ap kenbe Djakout Number One nan avèk Tania, avèk Didi Santana, nou konnen ki deja ap mole talan nan New Look, genyen Polo ki deja gen yon nouvèl avanti avèk Vakam, se sa ki ap veyikile nan lari an. Nou pa konnen èske se vre ou pa. Nou pale avèk Wowo, nou pale avèk lòt kan Djakout lan, men jiskaprezan, poko gon antant. Jiskaprezan, gon serye pwoblèm de kominikasyon nan kesyon Djakout sa a. Nou pral poze pwoblematik yo jodi an, aswè a, e Balan deja la, Tiny West la, nou genyen envite nan kan Septentrional la, nou genyen envite egalman nan kan Djakout Number One nan, nou pral pale avèk tout pwotagonis yo pou n konnen kisa sa ye. Paske li inadmisib pou ane 2024 la, nou ta pèdi 2 nan patrimwàn mizik ayisyèn nan, Septentrional, m kapab di ki se djaz ki pi ansyen nan tout Karayib la, Septentrional, ki se djaz ki pi ansyen nan mizik ayisyèn nan, epi Djakout Number One, ki se youn nan tenò nouvèl jenerasyon mizik ayisyèn nan. N a pral kòmanse resevwa envite nou yo, e Tiny West, epi n ap dabò demare avèk pi gran, à tout seigneur tout honneur, l'Orchestre Septentrional, nou pral pale avèk pòtpawòl fòmasyon mizikal sa a, nou pral konnen kisa bagay la ye, e n ap kite mikwo nou ouvè, e lòt kan nan septan yo, e aprè n fin pale avèk pòtpawòl Septentrional la, si ta genyen de reyaksyon autour de l'intervention du porte-parole de la Boule de Feu Internationale, yo kapab rele nou sou 646 233 81 87 pou nou fè yon lòt emisyon ansanm avèk yo, pou nou konnen les dits, les non-dits et les contredits de sa k pral sòti nan emisyon sa. Une courte pause et on vous revient. De retour après la pause, mesdames, messieurs, nou soti obsève yon courte pause. E n ap di mèsi a tout moun ki akòde nou pasyans yo ak atansyon yo pou swiv emisyon sa. E se yon emisyon kote m sot di nou, e dès l'entrée, ki pral konsakre à la Boule de Feu Internationale, à la première partie. E dezyèm pati an pral konsakre a Djakout Number One ki au bord de la dérive. E kote nou ap gen pou n pale avèk les protagonistes de Djakout Number One, e ki jodi a, gen de klan. E sous peu, n ap resevwa tout pwotagonis yo. N ap gen pou n pale a Rosemene, n ap gen pou n pale avèk Maman, e manadjè Rocky, Pouchon, e egalman Ti Pouch. Men gen anpil enfòmasyon ke n genyen, nou pral pataje avèk nou aswè a. Mwen menm, Tiny West, e nou pral pale de Djakout Number One, men se nan dezyèm pati emisyon an. Premyè pati an, li rezève avèk patriyach mizik ayisyèn nan, la Boule de Feu Internationale, ki depi kèlke zane genyen anpil pwoblèm, e pwoblèm de klan, e pwoblèm de disiplin, kote genyen, kote djaz la li vrèman pa ka, pa an sante. Nou pral gen pou n pale avèk pòtpawòl fòmasyon mizikal sa, ki se Chedlor Limage, nèg bab la ke tout moun konnen, e ki, nou konnen ki milite pandan anpil ane avèk Boule de Feu International lan, men resant imaj ke nou jwenn yo, e antre maestro a epi, kòman il s'appelle encore, e le chanteur Carlo, Ti Carlo, e sa yo, imaj sa yo pa fè onè e djaz sa, paske lè w ap pale de djaz ki pi ansyen nan mizik ayisyèn nan, djaz ki pi ansyen nan tout Karayib la, mesye, se, m kapab di, se lawont, paske nou pa ka se pi gran, oubyen youn nan pi gwo djaz ke n gen nan peyi a, ki se yon fyète ayisyèn nan tout Karayib la, pou se sa n ap veyikile kòm imaj. Li pa kòmanse jodi an, li kòmanse byen avan sa, piske m sonje m fè plizyè emisyon deja a Scoop TV, a Modèl FM, kote m te resevwa Chedlor Limage ki se pòtpawòl, m te resevwa Doktè Paul Bern, m te resevwa Maestro Arthur a lepòk ki te maestro Septentrional, pou n te wè kòman n ta kapab pote apò ak sipò nou avèk fòmasyon mizikal sa. Men malerezman, les choses vont de mal en pire pour la Boule de Feu Internationale. Ann resevwa kounye a Frantz Cinéus, Tiny West. Tiny West nou konnen ki se li menm ko-animatè emisyon Jouda k ap pase tou lè madi, tou lè dimanch, 7 è, 9 è sou ti ekran w, e avèk anpil lòt zanmi, MD gen pou la avèk nou. Nou gen pou nou resevwa tou anpil fanatik, fanatik Klass, Nu Look, T-Vice, Ekip, anndan emisyon sa a. Men aswè a, nou pral poze pwoblematik septan an, pwoblematik djakout lan. Tiny West, kòman w ye? Se yon plezi frè m pou w avèk nou aswè a. Bal de bal, m salye w, m salye mesye Limage ki se pòtpawòl Septan, m salye Tchemay la, m salye fanatik Djakout, fanatik Septan, tout sipè branche cho sa, e nou pral fè yon ti bat bouch, jan w di l la. Kriz ki genyen o nivo de Septan dabò, epi Djakout ki anviwon, paske 3 zan la, e gon pwoblèm entèn ki poko ka jere, anpil, anpil pale anpil ap fèt, de de bò, de de kote. Mwen se nan kan Walls Lene a ki gen Ti Marco, e Tania. Epi yon lòt kote ki gen Rocky, ki gen Carl, e Pouchon, Ti Pouch, Maman, e kiyès ankò, e yon lòt, wi. Anyways, e m panse gen anpil bagay pou nou pale sou de djaz sa yo. Jan w sot di l la, Septan se papa. Wi, se papa. Epi Djakout ankò, yon djaz ki plen fanatik, yon djaz ki chaje moun ki renmen l, yon djaz jiskaprezan moun yo swaf, e paske absans Djakout la ou ka remake sa ba lan, li fè santi l, li fè remake l, e se vre nou konn Tchemay ki konn dè wo e dè ba, men lè Djakout la, e fòk ni, ke se swa nan kanaval, ni nan festival, ni nan bal, djaz sa pote yon chalè anplis. Bon, malerezman, nèg yo gen yon gwo zouti nan men yo konsa, men pou dè rezon farfelu oubyen, m pa pral di yon jan. Mesken! Mesken! Yo, nèg yo, yo nan sitiyasyon la, jodi a, bon, yo tout ap rale kòd la bò kote yo. E ap gon kòd ki kase, tout nèg k ap tonbe sou bouda, paske lè kòd la kase nan mitan, e tout nèg ap tonbe. E nou pa gen rezon, nou pa gen enterè pou nou ta wè Djakout kraze, nou pa gen enterè pou nou ta wè Djakout jodi a la disparèt. Paske la se yon djaz ki ban nou anpil plezi, yon enèji anraje, ki konn fè mizik, ki rèd ni nan festival, ni nan kanaval, ni nan bal. So, e m konnen, ou konnen m gen ti enfòmasyon, ou gen ti enfòmasyon. Nou pa la tou. Non, pa ti, nou gen anpil enfòmasyon. Atansyon. Ou twò modès, Dany West. Pa gen enfòmasyon sou Septan, pou èt onèt, men M gen anpil, m gen anpil, anpil enfòmasyon sou Septan. Septan. Dayè, nou pral pale avèk Septan la, nou pral pale de Septan. E nou deja gen pòtpawòl Septan, Chedlon Limage ki avèk nou, e ou pral sezi konnen anpil bagay, paske pandan semèn nan, m eseye pale avèk anpil moun pou m rekeyi le maximum d'infos possible, paske m di mesye, c'est inadmissible. C'est inadmissible. C'est inadmissible, c'est Patriyach mizik ayisyèn nan pa ka twouve l nan sitiyasyon sa. E sitou, Balan, Septan te toujou lontan lè w ap pale de disiplin, w ap pale de djaz ki gen liy, e kòmsi ki gen mach a swiv, e ou pa ka pa pale Septan, ou pa ka pale Tropicana. Bon, se vre m konnen yo pèdi anpil nan ansyen yo, Luc Pierre Louis se youn. Men, yon pakèt jenn gason ki leve, ki jwenn djaz sa, se youn nan pi gwo egzanp an matyè disiplin. Epi jodi a la, m p ap ba w manti, Septan. Ou pa ka di djaz sa, ki jwenn eritaj sa, Septan se yon eritaj. Yeah, bagay nou pa t dòmi reve, bagay nou t ap tande nan dè fòmasyon mizikal ki gen 10, 15 an, 20 an, se yo menm jodi a. Septan gen plis de 70 an, e se sa. Ah, ouais. So, se vre nèg yo jèn, men nèg yo ap jere yon eritaj. So, m panse se yon pwoblèm entèn, e m pa santi m konfòtab, m pa kwè kenn melomàn, moun nan Nò, moun dan le Gran Nò, tout fanatik mizik, e ap santi yo konfòtab pou wè Septan, jodi a la, ap benyen nan eskandal. Nan enstabilite, nan eskandal. Non, mwen, bon, mwen menm, mwen pa prale menm jan avèk ou, paske ou di ou pa kwè moun dans le Grand Nord. Septan pa apateni sèlman o Gran Nò. Jodi a, Septan se yon patrimwàn ayisyen. Paske Septan se patriyach mizik Karayib lan. E lè w kapab gon djaz, e djaz ki, m kapab djaz ki pli, gen plis tan nan tout Karayib lan, se yon djaz ayisyen, yo p ap mansyone ke se yon djaz du Grand Nord oubyen du Nord, y ap di se yon djaz ayisyen. E jodi a, Septan se yon fyète ayisyèn. E sa k ap rive Septan an, se yon wont pou tout Ayisyen. Frantz, ann pèmèt nou resevwa Chedlor Limage, pòtpawòl de la formation septentrionale, la boule de feu internationale. E n ap di li bonswa. Se yon plezi pou l avèk nou nan emisyon Jouda, sou platfòm Jouda. Emisyon sa k ap pase sou Scoop TV, k ap pase sou Model FM, e k ap pase sou anpil lòt medya e tout platfòm sou entènèt la, ke se swa Facebook, YouTube, e TikTok, Twitter and autres. E kote aswè a, n ap eseye ansanm poze pwoblematik Septan an. Bonswa Chedlor, se yon plezi pou w avèk nou. Bonswa Balan, bonswa Tiny West, bonswa tout moun ki sou panèl la, bonswa teknisyen yo, bonswa tout fanatik Septentrional, bonswa tout medya an jeneral ki releye emisyon sa a, e nou pral fè yon ti pale, m kontan ansanm avè w, epi rapidman, Balan, m ap fè yon ti rektifikasyon. Mwen se yon pòtpawòl demisyonè, paske Ah, ou jan bagay la ta prale a, mwen te demisyone, but ah, bon, m pa t konn sa, non. Nan moman la, mwen, Mwen fè ofis de pòtpawòl des héritiers de Septentrional, byen ke gen kèk jou m pa pale pa rapò a bagay m ap regle pèsonèlman, men m plis pale pou eritye yo ke m pale pou Septentrional, nan yon sans, men m rete yon vwa otorize ki ka pale, epi m se yon aktè nan kriz la tou. M sonje nan lane 2015, 2016, si memwa m pa fè m defo, nou te reyalize yon seri demisyon e otou de pwoblematik de Septentrional. M pa konn si w raple w sa. Lè sa, e j'étais à Scoop TV, à Radio Télé Scoop. Se yon seri demisyon ke nou te reyalize sou Radio Télé Scoop. E an pasan, ban m tou pwofite salye e Gary Pierre Paul Charles, ki se PDG e medya sa a, ki te e pèmèt ke nou te e poze yon seri de pwoblèm ki t ap travèse Septan. Kote Septan te au bord de la gouffre, e m sonje avèk ou menm, avèk doktè Paul Bern, avèk e maestro Arthur à l'époque et d'autres acteurs, nou te eseye poze pwoblèm Septan yo, e de pwoblèm kwonik ki t ap e deranje djaz lan. E m kapab di, quelques années plus tard, e se kòm kwa il y a pas de solution. Olye e ke pwoblèm yo amelyore, e bagay yo anpire, e pòtpawòl. Kisa w kapab di nan sa? Bon, e m pral di yon bagay ki ase fò. Septentrional à l'image du pays, septentrional à l'image d'Haïti. M panse ke e Septan li menm, an swa òkès la, enstitisyon mizikal la, li pote l trè byen. Men pwoblèm ki gen avèk Septentrional, se dirijan òkès la, avèk de mizisyen ki nan òkès Septentrional, ki vrèman pa konnen kisa Septentrional reprezante atravè lemonn, atravè le peyi, kisa Septan reprezante kòm byen imateryèl ke peyi sa genyen, kòm patrimwàn kiltirèl ke peyi sa genyen, kòm de bagay, e kòm yon bagay ke peyi a ka konte sou li, si n ap pale de sitadèl, n ap pale de palè 365 pòt, n ap pale de tout une kyrielle de choses ke nou gen isit an Ayiti, nou gen anba Ayiti. Donk, nou ka pale de Septentrional a 76 ans, ki se yon òkès ki merite plis bagay. Men, Septentrional, pwoblèm li an, se yon pwoblèm enterè mesken. Mwen, talè a, m ap reflechi sou sa. Septan mizikalman pa gen pwoblèm, w ap gade nan chanpèt la la, Septan se rad mare l ap fè, Septan se moun l ap mennen dèyè l. Men, nous avons un problème de leadership nan òkès Septan. Premye pwoblèm nan, li kòmanse nan deplèz a mon ansyen ami Rico Pierre-Louis, m ap site non l. Li kòmanse avèk Rico Pierre-Louis. Rico se pitit Ulrick Pierre-Louis. Ulrick Pierre-Louis se ansyen maestro Septentrional, manm fondatè òkès Septentrional, ki direktè mizikal Septentrional pandan anviwon 50 an. Rico Pierre-Louis te prezidan donè Konsèy Siperyè Septentrional, ki te gen Paul Bern ladan l, ki te gen Louis Mercier, alò ki gen Tony Hippolyte, ki gen tout moun sa yo ke ou menm Balan ou abitye pale avèk yo, paske Bern patisipe nan plizyè emisyon avè w, Louis Mercier patisipe nan emisyon avè w deja. Wi, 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 sètènman. Antan ke responsab de kominikasyon e pòtpawòl, m patisipe nan yon ta de emisyon, kit se nan Scoop ansanm avè w, kit se nan Modèl. E anfèt, konsèy la, ou konnen l, anpil manm laprès, tankou ou menm, tankou cette génération de Guy Wewe, tout moun sa yo, nou konnen bagay sa. E Gwo pwoblèm Septentrional la pral rive se nan peryòd kote albòm Yon ti kout je soti. Ou sonje tout jimnastik nou fè pou nou pwomote albòm nan, pou nou fè albòm nan mache, pou nou fè Septentrional rechita nan mitan jenès la. On ekselan albòm. Malerezman, m kapab di, kriz anndan Septen fè albòm sa pa take over. Malgre albòm nan, li fè ti bonm de chemen. Men te ka fè plis bagay. Li te ka fè plis bagay. Albòm nan pa gen sèlman abandon, li pa gen sèlman fidelite. E li gon seri de mizik ki gen nivo ladan, li gon seri de mizik ki se de bèl mizik, tankou yon mizik tankou Claudia. Si Septentrional pa t gon kriz anndan l, e Dyaman nan bidonvil, Zafèm, pa t ap gentan fè hit sa anvan Claudia, se prèske menm bagay yo. Lè w ap tande Yon ti kout je, Septentrional ankò tou, se prèske menm sijè yo k ap trete, men malerezman, lè albòm nan vin soti, se lè sa a Rico Pierre-Louis reklame tèt li de prezidan direktè jeneral, sa vle di li se PDG Septentrional, epi l fon klan, epi ba yo vin rete, yo vin gaye, epi se de la etan, depi tèt la malad, kè a pral kòmanse gen pwoblèm. Tout kò ap malad. Donk, si dirijan yo vin pa antann yo, epi vin gen pwoblèm, mizisyen an vin wè gen klan, paske chak gwoup dirijan ap chèche yon gwoup mizisyen pou yo gen yon lejitimite. Paske pa bliye, tout pale ou tande yon nèg ap pale di dirijan, si w ap dirije yon bagay, oubyen w ap dirije yon peyi, oubyen si w ap dirije yon òkès, si w pa gen mizisyen yo ansanm avè w, se kòmsi ou pa gen òkès la ansanm avè w. Donk, sa vle di, pou moun nan chèche lejitimite, y ap toujou chèche de mizisyen. Epi se de konsa vin gen klan, se konsa vin gen moun tou ki pa gen respè ak patrimwàn nan pou kòmsi nan nivo disiplin, w ap wè gen anpil eka ki fèt nan nivo mizikal tou. E Septen ap trè byen jwe, men si n ap gade de orijinalite Septentrional, sa ki Septentrional la menm, gen ti fay ladan l. Paske depi gen endisiplin, mizik pa fèt nan bri, mizik pa fèt nan woy woy menm. Alò, jodi a, pòtpawòl. Bon, menm si w di m se yon pòtpawòl demisyonè, men. Non, m se yon pòtpawòl, wi, men se yon pòtpawòl demisyonè, paske fò m rekadre kesyon demisyon. Lè Septentrional vin gen tout kriz sa yo, nan anviwon ane 2022, 2023 yo, epi lè m gade, lòt ekip m ap pale w la, kòmanse ap fè fo kont sou Facebook, epi moun ap atake m pèsonèlman, ap menase m, yon seri de bagay, epi m di, an se ki a trè a pèsonalite pa m, an se ki a trè a sa m ye kòm moun, se pa sèl Septen ki charye yon seri de bagay nan mwen menm nan HMI, but sa vle di, mwen m se yon nèg ki enplike m nan anpil bagay nan peyi a, kit se politik, kit se sosyal, kit se mizik tou. But m di, m p ap kite se pa rapò a yon pòs de pòtpawòl septentrional pou m ka dakò moun di m nenpòt bagay. M retire palto a sou mwen. Se pou lè kòmsi sòlda yo vin an sòlda, mwen m ap pran pòs sòlda tou. Men lè m te pòtpawòl la, gen anpil bagay m pa ka. Men m aprann, Chedlaw, m aprann gen anpil frap mistik de part et d'autre, e anndan Septen. Ke se swa bò kote mizisyen, ke se swa bò kote dirijan, e yo di m, lavi anpil moun menase, piske anpil moun frape mistikman. Sa vle di enterè yo gran. Monchè, enterè gran. Yonn nan pi gwo bagay ki motive moun atravè lemond se lajan, pa vre? E òkès septentrional, pou l gen lajan, fòk peyi a stab, pa vre? Paske òkès sa, li fè kòb, se nan chanpèt, se nan festival, se lè wout pa bloke, se lè pa gen ensekirite, lè yo ka monte Okay, yo ka ale Jakmèl, yo ka jwe tout kote nan tout fèt chanpèt yo. Se lè sa òkès la fè kòb. But, m panse, gen yon bagay Okap, polemik ki se yon gwo bagay li ye. M pa pral pale de polemik Septentrional avèk Tropicana non. Paske m plane sou sa, paske jodi a n ap pale de kriz Septentrional la. Moun sa, moun Okap, lè moun nan nan yon klan, kòmsi li nan yon bò, l ap sipòte yon ekip, li retire mayo, li retire chemiz sou li, kote l ap sipòte a, se la l kanpe. E l kanpe dan, pa gen moun ki ka kòmsi rezone l, epi se de bagay fou. An se ki a trè a Mistik, jodi a, nou tout se Ayisyen. Nou se Ayisyen, mwen m se nèg andeyò. Anpil nan nou la, se nèg ki andeyò ki konnen sa sa vle di. Sa vle di, ou konn ki jan pou fwote ti fèy ou. Non. Bon, mwen m pa pral kòmsi. E nèg andeyò m ye, bon. Vin dirèk, pòtpawòl. Men m konnen mwen menm pèsonèlman, pou sa m konn wè sou rezo sosyo, pou sa m konn jwenn nan mesaj WhatsApp mwen, pou sa m viv tou. E nan Septentrional, bagay la gen ti mistik ladann kèk fwa tou. Sa nou pa ka bay tèt nou. M t ap tann yon mesaj, e yo di m se Maestro Septan. Oh, wi, misye di Toto l ka ba l tap sou de men. Wi, paske m tande misye di nèg la, kote w ye a, menm si w Ayiti, m ka vin pran w. M sezi. Yeah, donk sa vle di. Sa vle di nèg yo. Sa vle di, bagay la pa yon bagay jwèt. Bagay la pa yon bagay jwèt, li tèlman pa yon bagay jwèt, mwen menm pèsonèlman, m se yon nèg ki pri anpil. Men, ou pa vle di bagay yo, men yo di m ou frape anpil. Yo di m se youn nan rezon ki fè ou kouri kite Okap, ou chache yon lòt kote met kò w. Paske yo di m ou pran bon ti frap, e pòtpawòl. M pa kite Okap pou sa. M pa kite Okap. Yo di m sou timoun ou kite po w deja, wi. Non, non, lè konsa HMI t ap gentan ban m yon omaj lontan. E, bon, m kite Tiny West te kòve nou. Paske m gen anpil lòt kesyon, e sitou sou sa k fè nou mal yo. E Tiny West gen anpil kesyon. Tiny West. Yeah, yeah, yeah. Pa bliye, se nèg Orlando parèy mwen, nou poko janm kwaze balan. Ok. Talè ou sot di, ou sot di, Tiny, m pa konn si ou ka fè telefòn ou fè yon ti bak, paske ou yon ti jan twò pre l. Ok, fè yon ti bak toujou, pou moun yo kapab wè w byen, Tiny West. Wi, talè ou di konsa. Ou anfòm la. Ok, Frantz, ann met Tiny sou gran plan non. Frantz pa vle jere, Frantz pa vle jere m non, apa. Talè a pandan w ap pale, mesye Limage, ou di Rico Pierre-Louis, ansyen zanmi w, e ki se pitit Ulrick Pierre-Louis. Sou gran plan, lè w sou gran plan, e tèt ou koupe. Ou konprann? Ou byen la? Ou bon la, Valè? Ann fè plan a twa, Frantz. Ok, bon bagay. Ok, Tiny. Wi, talè a pale, ou di, ou t ap mansyone, ou t ap pale de Rico Pierre-Louis, ki se pitit Ulrick Pierre-Louis. Ou di ansyen zanmi w. Èske gon pwoblèm ki egziste menm avèk Rico? E si l ta sa, e ki kote pwoblèm nan sitiye? E ki sa k pase menm? Mwen menm, Tiny West, nèg Orlando parèy mwen, mwen menm pèsonèlman, mwen m se yon nèg kòmsi m toujou mete tèt mwen nan liy sa ki dwat la. E lè albòm Yon Ti Kout Je t ap soti, tout moun ka te wè l, m te fè yon toune medyatik, m te mennen nan radyo Maestro Lévy defen ki mouri, m te mennen Maestro T-Bass, m te mennen Rico Pierre-Louis wè patwon medya yo, tankou Gwoup Karayib, tankou Scoop FM, pou m te ka planifye sou pwomosyon albòm. Sa vle di, nan epòk sa a, m te plizoumwen kwè nan misye ki te prezidan Konsèy Siperyè, ki te gen tout moun yo ladan l, e Konsèy Siperyè a, se te yon gwo machin ki te la, ki t ap eseye bakòp Septentrional pou Septentrional te rete vivan, nou te fete 60èm an gran plan, 65, 70, 76, tout bagay sa. E lè albòm fin soti, epi nou kòmanse ap mete plan atè pou nou kab fè pwomosyon. Paske alepòk Ayiti, pou te fè pwomosyon albòm, te gen asosyasyon operatè. M te kwè nan nèg sa yo anpil tou, menm jan m te kwè nan jèn animatè tankou Balan, tout nèg bagay sa yo. Epi m di, nou pral fè team, nou pral fè team operatè pou fè pouse albòm. E Doktè Paul Ben, tout nèg yo mobilize, epi nèg yo kòmanse ap, nou kòmanse ap jere kèk bagay avèk nèg yo, bagay sa yo. Monchè, pwoblèm mwen pral kòmanse ansanm avèk Rico Pierre Louis Tany, pou n fè koze a pi kout, se lè Rico Pierre Louis deside li kite Konsèy Siperyè a ki se yon sòt denstitisyon anndan enstitisyon septantriyonal ki t ap jere, se kòmsi se yon bagay kolejyal li te ye. Epi misye deside li otopwoklame tèt li prezidan. Bon, li di PDG, m pa konn si se pwopriyetè, si se prezidan. PDG Òkès Septantriyonal. Paske nèg yo pa jwe, nèg yo pa jwe, nèg yo pa jwe. Li otopwoklame tèt li PDG. Epi, misye kraze tout sa nou te konstwi pandan yon sèten tan avèk Òkès Septantriyonal. Epi, misye rale yon seri de moun ki pa gen anyen pou wè avèk Septantriyonal. Se de moun ki nan Bèchon Jwa ki pa t ladan l, epi l ap mete nan team li. Li misye mete administratè, misye fè de bagay, men se avèk sipò yon seri de mizisyen nan òkès la tou. Gen de nèg ki parèt tèt yo, gen de nèg ki pa parèt tèt yo, ki yo te ba yo espwa ke yo pral ba yo. Men mwen menm, men kote pwoblèm mwen pral kòmanse avèk misye. Sa m pral di la, m pral di l premyèman antanke animatè de radyo, antanke jounalis, m pral di l sou tout rezèv. M konprann li trè mal ke Òkès Septantriyonal sot yon trè bèl albòm konsa, epi yon tyès pèsòn deside li anrejistre albòm nan sou non l, li pran kredi sou albòm nan. Oh! Epi sa vle di travay, sa vle di misye pran tout travay mizisyen yo pou li sèlman? Dwa dotè nèt, tout bagay nèt. Dwa dotè, wi. Kounye a la, si w deside w ap fè yon emisyon la, ou jwe yon ti kout je, oubyen ou jwe abandon, y ap mande w dwa dotè sou li. Men kòm sa pa al jwenn Septentrional. Kiyès ki pran kredi sa yo? Bon, la petite histoire di se, paske w konnen, mwen menm, m fonksyone avèk anpil pridans, men m konfime sa m ap di a, se pa pale a balan a de, m ap di l, men m ka di se PDG a. Donk la, w ap pale de Rico Pierre Louis, ki pran tout kredi mizisyen yo, tout travay mizisyen yo, pou li sèlman. Ki ta pran kredi sou albòm nan. Sa vle di, Non, men, non, men, non, non, si w di PDG a pa gen kredi ankò, se yon enfòmasyon konfime. E konfime. Donk sa vle di, Sa vle di PDG a kanpe, PDG a kanpe an mèt septentrional. Donk, e se la m vin konprann, se la m vin konprann ke septentrional, antanke patrimwàn, se yon byen nasyonal, se yon byen imateryèl ke peyi a genyen. Septen pa ka gon PDG. E se la m pral rann mwen kont ke zanmi an pral gate paske wout misye ap pran, se pa nan wout sa mwen m vle ye. E se pa nan wout sa anpil jèn ki renmen septentrional ta renmen ye. Sa vle di, m pa gen pwoblèm zanmitay avè misye paske nou just pa pale. Paske dosye septentrional se dosye frajil yo ye. Paske nèg yo fè de gwoup WhatsApp Kote nèg yo te konn ap atake m anpil, nèg yo atake m Okap, nèg yo t ap pare tann mwen lè m al nan bal pou yo atake m. Bon, balon konnen mwen menm lè m Okap, lè m Ayiti, m toujou gen bagay nan men m, m toujou kapab ka parèt. Yo di m gen ti bagay nan men w wi. Yo di m nèg yo konn w ap vin yon kote, e lè w pase yo wè w. Non, m lage pye m. Dany West. Donk, Bon, m gon kesyon m pa vle bliye. Donk, Èske, tande, Ulick Pierre Louis, ki se papa Rico Pierre Louis. Rico. Ki estati l te genyen nan Septan? Èske se pwopriyetè oubyen se te just maestro? Manm fondatè. Ulick te manm fondatè. Ebyen, sou ki baz nan Nò? Rico vle fè de Septan yon byen ereditè. Men ki sa k pase? Ulrich se te manm fondatè. Lè Septan te fonde, tout kofondatè yo, majorite nèg yo, se te nèg ki t ap travay. Sa vle di yo te gen lòt aktivite apre mizik. Men se Ulrich Pierre-Louis ki te fè mizik full time. Epi se la nèg yo vin mete misye direktè mizikal. Ou konnen, se menm jan dwa e gen dwa koutimye, koutimye. E gen de bagay ki vin vini tèlman avèk le tan, epi yo vin parèt nòmal. M pa konn si w konprann sa m di w la non. Misye fè yon pakèt tan l ap dirije òkès la, e se yon tip ki te mete disiplin e ki konn mizik tou. Sa vle di yon nèg ki fè 50 an ap dirije yon òkès tankou Septentrional, byen ke majorite bèl tit òkès Septentrional genyen, se Alfred Moïse. Majorite bèl mizik dansant Septentrional genyen, se Alfred Moïse ki te fè yo. Men Ulrich, se te yon gwo dirijan misye te ye, epi se yon nèg ki te gen vizyon tou, e ki mennen Septan la. Men sa pa di pou otan ke Septentrional se te byen prive Ulrich Pierre-Louis. On kesyon, on kesyon pòtpawòl. Èske sou papye ki anrejistre Septan, èske Septan gon on pwopriyetè oubyen Septan gen de pwopriyetè? E si wi, èske nou menm k ap fè pledwari sa a, nou gen prèv kote nou kapab pwouve ke gen dòt pwopriyetè anndan Septentrional, òmi ansyen maestwo Ulick Pierre-Louis, ke jodi a, pitit li ta deside fè de Septan on byen ereditè? Ban m di w yon bagay, Balan. M pral, m ap pa, m ap reponn kesyon an, m ap soti anba pou m monte. E si, daprè ou panse, si te gen yon dokiman legal, oubyen te gen yon kesyon kote yo te lege pitit Pierre-Louis òkès la, ou panse gen moun ki t ap ka manyen Rico Pierre-Louis nan peyi a? Ou panse se klan l ta pral oblije al fè pou yo aksepte l kòm PDG? Conseil des héritiers septentrional la, Conseil des héritiers septentrional la, yo gen avoka. M kwè avoka konsèy la te some Rico Pierre-Louis pou Rico Pierre-Louis te bay tit ak kalite li genyen pou l di se PDG, men jiska mentnan li pa janm fè sa. Sa vle di, nan kote jiridik gon flou. Nan kote jiridik gon flou, lè m di gon flou jiridik, sètadi, Conseil des héritiers a li menm, yo gen dwa pa yo. Paske tout avan sa tou, gen anpil bagay ki te konn antre nan Septentrional, lajan k antre nan Septentrional, lajan k antre nan Feu Vert, ki te konn al jwenn pitit ansyen nèg sa yo. Jiska mentnan gen moun. Alò, anvan w al pi lwen, e kiyès ki konstitye Conseil des héritiers a? Èske nan Conseil des héritiers a genyen pitit oubyen fanmi ansyen maestwo Alfred Moïse? Èske genyen pitit oubyen fanmi Roger Colas? Èske genyen pitit oubyen fanmi ansyen maestwo Roslin, Antoine Roslin, pa egzanp? Pa gen pitit Roger Colas paske Roger Colas pa te. Alo? Nou la wi, nou la vanse. Roger Colas pa te, èske w ap tande m? N ap tande w, n ap tande w, n ap vanse. Ya, paske m gen youn nan kas yo k tonbe. E Roger Colas pa t manm fondatè Òkès Septentrional. Se sa fè ou ka pa jwenn pitit Roger Colas, men si gon. Menm si Roger Colas pa manm fondatè, men Roger Colas gen anprent li nan djaz sa. Egzakteman. Le plan majè du mond, si l gen pitit, li kapab eritye de patrimwàn nan. Si n ap chèche yon bon eritye a pa nan sans sa non, paske Eritye an se de moun ki te fonde djaz la, pitit manm fondatè, men si y ap chèche yon solisyon a la kriz ki ap bay Septentrional la, l ap oblije gen pitit Roger Cola ladan l, si l vle. L ap oblije gen, menm jan l gen pitit Ti Jak, pitit Bòs Pyè. Non, men sa kòm sa. Ban m pran egzanp ki aktyèl avèk ou. Jodi a, pòtpawòl, ann pran egzanp Klass. E Ederstanis Pipo, misye pa manm fondatè Klass. Men jodi a, misye se youn, m kapab di, nan pwopriyetè djaz la. Paske genyen akò, gen papye ki siyen pou sa. E vi sa misye fè avèk djaz la, si 10 ans plus tard, pa gen Richie, pa gen Pipo, pa gen Soso Brezo, pa gen yon seri de nèg, ou pa ka di pitit moun sa yo pa eritye djaz la. Li gen lejitimite pou l kontinye l. Jisteman. Bon. Ou pa oblije te manm fondatè. Bon, li vin yon ti jan difisil pou mwen pou m ale nan sans sa, paske moun ki eritye yo, yo chita ansanm plizyè fwa, malgre ou wè gen pwoblèm kriz sa la, pandan 2 fwa m kwè yo fè asanble Miami, Rico Pierre Louis te prezan, yo siyen l sou paj Facebook mwen aprè paj pwosè vèbal kote yo tout te siyen ladan l. Tout pitit manm fondatè yo te ladan l. Donk kounye a la, an se ki a trè a kòmsi Roger Cola, Michel Tassy, bon Michel Tassy pa t gen pitit, bagay sa yo. E tout moun sa, bon, menm Delly François Dieudonné. Sa vle di, moun sa yo, pitit yo, oubyen fanmi yo, pa eritye, piske pa t manm fondatè. Non, yo pa t manm fondatè. Pipo, ou sot pran kòm egzanp lan, Pipo gon papye li te siyen avèk Klass. Sa vle di nèg yo vin ap fè biznis ansanm. Ba la, nou manke, non, paske bagay la yon ti jan flou. E, efektivman, nan epòk sa, bagay yo pa t konn fèt sou papye. Bagay yo te plis fèt de manyè vèbal. Men, pa paske bagay la te fèt de manyè vèbal, ki fè jodi an, si moun sa yo pa la ankò pou ta di men kòman sa te fèt oubyen men kisa bagay la ye, pou ta di pitit yo oubyen fanmi yo pa eritye sou le simple fait ke yo pa t manm fondatè. Li jis, mwen m twouve li absid. Si n ap pale tou pre la, e si w ap pran l nan sans sa, nou kab di Maestro Arthur, nou ka di Maestro T-Bass se eritye. Li pa konsa. Li pa konsa paske la n ap pale de manm fondatè. De manm fondatè, e se de moun ki nan Leta, ki gen pwosesis nan Leta, ki nan kesyon pwosè sou kesyon lidèchip septantriyonal. E se yo menm ki siyen, se yo menm ki angaje avoka. Yo moun sa yo, ni Rico Pierre Louis, ni gwoup moun sa yo, yo chak poze aksyon sele deja nan Fever Night Club. Men, lè w manm fondatè Septan, Bala, lè w manm fondatè Septan, ann di kòm mizisyen, ou kòmanse a 15 an oubyen a 20 an. Septan se 76 an, ou fèk sot di sa la. Non, men, Roger Cola pa t la nan depa. Gen ki gentan pa gen, fizikman yo pa ka reponn ankò pou yo ap plede jwe, ap fòse de, yon pakèt responsabilite. Men fòk gen moun, fòk gen du sang neuf, la jeunesse ki pou take over. Sa vle di, depi ou pa t la nan kòmansman, ou otomatikman, menm lè ou entegre djaz la, ou gentan fè yon 40 an, yon 30 an ladan, pa rapò a moun ki te la, ki te la pandan 76 an oubyen 70 an, 65 an, ou pa gen kenn jan pou gen kenn dwa ou menm ou pa kenn lejitimite ou genyen menm nan Non, non, men la kounye a, nou vin wè l nan kesyon travay. On moun ki gen 15, 30 an, kèlkeswa travay ou ladan ni, apre yon nonb dane, gen yon bagay ki travay la dwe w, e pòtpawòl. On moun ki gen 15, 30 an, nan septanm, kwè, septanm gen moun ki prèske gen 30 an ladan la. Si m ap gade, m pa vle kòmsi al bay dat, lè n ap gade Odanio, lè n ap gade m kwè T-Bass gen 25 an prèske, m pa sonje. Men Arthur gen prèske menm laj sa yo tou nan Septentrional, Tito gen bon ti tan nan Septentrional. Men nèg sa yo tou, apre yon pakèt tan nan Septentrional, apre yon pakèt tan ap travay nan òkès, e nèg yo bay san yo, yo bay Yo kontribye tou ekonomikman tou, paske yo gen kòb yo pran sou, yo bay jenès yo ladan tou. Donk, sa vle di, òkès la menm li gon redevans anvè li menm. M panse, avèk letan, si òkès Septentrional vin gon administrasyon ki chita, menm jan m toujou ap pwone l, y ap pral oblije wè bagay sa, paske jiska mentnan gen moun k ap touche sibvansyon nan Sètpensional. Paske, pòtpawòl, gen moun ki pa nan Septen la k ap touche pansyon. Egzakteman. Ann antann nou. Ou pran pa egzanp Maestro Arthur, ou di ki deja gen 25 an, oubyen ki prèske gen 25 an nan. M pa vle bay yon chif, men li, ok, ok, ok. K ap avwazine, m kapab di 2 deseni nan Septen. Li ka ladan, li akote. Ok, k ap avwazine 2 deseni e plis nan Septen. E k ap bay sèvis li, k ap moulen talan nan Septen. Kòman ou pral di m, e Maestro Arthur ki fè tout karyè l nan Septen, paske l pa t la dè fondasyon Septen, nenpòt pitit moun ki te la nan fondasyon an, kit li mizisyen, kit li pa mizisyen, se li ki eritye nan plas moun sa yo ki kontinye kenbe eritaj la, kontinye avèk patrimwàn nan. C'est absurde. Men jiska mentnan balan, jiska mentnan balan, mwen di w sa ankò, e menm Maestro Arthur pa pe revandike, pa pe revandike tèt li don eritye, paske li menm li konnen kijan Septen fonde. Non, se yon egzanp, m pa pale de kiyès ki eritye ou pa. Paske, ban m pran egzanp, Arthur ankò li menm, li te ka toujou fè gwo kòlèt nan sans sa a wi, paske lè maestro a ta pral kite rèn septentrional kòm maestro, li te prezante tout moun Okap kòm maestro Arthur kòm ranplasan l. M pa ka konprann, m pa ka konprann. Ya, Balan, m pa konprann tèm eritye a mwen menm. M pa konprann li tou. Paske si Septen pa t pwopriyete prive. Paske eritye Septen, eritye Septen dwe mizisyen Septen. Avan tou. Non, li pa sipoze mizisyen Septen, monchè, Balan, ban m pran egzanp avè w. E, ann pran Modèl FM. Si w ap travay nan Modèl FM, lefètke w gen 25 an nan Modèl FM, pa vle di ou se eritye Modèl FM. Ou ka vin nan yon laj ou gen pansyon nan Modèl FM. Ou gen avantaj sosyo ke w te peye, yo peye w ladan. Pa bliye enstitisyon an, se yon enstitisyon ki gen yon gwoup moun ki te fonde l. Se menm jan ou pral di m, e ban m pran yon enstitisyon ki vyèy. Bon, Karayib, e Monsenyè pa t la nan kòmansman, men nou ka di Karayib se yon enstitisyon ki prèske pi gran oubyen li prèske nan menm laj avèk Septentrional. Men li gon mèt, men Brega gon pakèt tan nan Karayib. Men Brega se yon mak fabrik, Brega se yon mak fabrik Karayib. Depi ou tande son Brega, ou tande Karayib. Men, Non, men, pòtpawòl, sa li diferan. Sa se yon sosyete anonim ke 3, 4, 5, oubyen 6 e plis jèn gason met tèt yo ansanm, nou kreye. E nan moman nou t ap kreye l lan, pa t gen ki te ekri. Se de bagay ki te fèt nan bouch. Se de bagay ki fèt nan zanmi. Letan vin konsolide l. Letan, li travèse avèk letan. Gen bagay ki te ekri? Gen bagay ki te ekri, se sa k fè bagay la nan tribinal. Èske se sou baz bagay ki te ekri fè Rico Pierre Louis pran patènite oubyen pran kontwòl e Septen? Bon, Rico pa pran kontwòl Septen. Li otopwoklame tèt li, menm jan m te di nan emisyon Randevou a, Rico Pierre Louis bay yon koudeta. E chans pa misye balans lan vire nan bò pa l. Epi li gen yon gwoup ki sipòte l, epi se gwoup sa ki ap mennen. Men la défaite du droit est éphémère. Tout tan poko gen yon lòt gwoup ki ki pran le dessus. Ranvèse misye du pouvoir. Bon, mwen, m pral ban nou yon scoop la, bon. E demen 30 lan la, pral gen manifestasyon. Ah bon? Koupe sa, koupe sa pou mwen. Sa vle di, Donk sa vle di, se pa yon sèl klan li ye, gen nenpòt 3 klan. Ayisyen pral gen manifestasyon pou moun yo mande depa oubyen m pa konnen, e Pou PDV a, swa l antann oubyen l bay lè a pou Septentrional jwenn yon antant. E jiska prezan, gen sele sou feu vert? Bon, e tou de se, bon, premye moun ki te mete sele sou feu vert, se te Rico Pierre-Louis. Ok. Lè l ta pral eseye parèt kòm PDG a. Epi avoka lòt pati a te fè leve sele a, otorite jidisyè yo leve. Èske se pwopriyetè oubyen Kèk tan apre, kèk tan apre, Konsèy dè eritye a te vin poze sele. Kiyès ki konstitye lòt pati a? Pati Konsèy dè eritye? Non, lòt pati a. Paske w di m gen Non, lòt pati a, se, gen lòt pati a, gen, m ka di gen twa pati. Men gen lòt pati m rele twazyèm pati a, se yon pati ki sipòte Konsèy dè eritye a pa rikochè nan sans, paske yo menm yo pa nan Rico Pierre Louis an, yo tou e nan Konsèy dè eritye. Lòt, ok, pati ki anfas Rico Pierre Louis a, li, kiyès ki ladan l? Kiyès ki ladan l? Se eritye yo, pitit Alfred Moïse, pitit Bòs Pierre, pitit Ti Jak Alto, m ta site pitit Alfred Moïse yo paske se sanse fanmi m, Alfred se te gran kouzen m. M ka site Linda Moïse, Linda Lambert, e Harry Alfred Moïse ki se atis ki te fè yon trè bèl mizik pou 75èm Septentrional. Ya, m ka site Pitit Bòs Pierre. E tout moun sa yo, se yo menm ki fè Konsèy dè Eritye a. Men, Konsèy dè Eritye a, Rico te ladan l, men se tou resamman li kite l, paske pandan l ap eseye soti Ayiti pou l pwoklame tèt li kòm PDG, men li toujou al retounen al chita ansanm ak moun yo pou l jwe de bò. Donk, m panse se sa. Èske dosye a rive nan lajistis kote n ap tann yon desizyon lajistis pou n konnen kijan pou n tranche? Dosye a lajistis, ou konnen jistis ayisyèn li lan, men l ap kanmenm, paske yo te gen yon premye avoka Konsèy dè Eritye a, yo gen yon lòt, e m kwè Rico Pierre Louis gen avoka tou. E se paske dosye a lajistis ki fè toujou gen sele k ap mete. E sele yo, lè yo mete yo, sa fè yo pa rete. Se sa m ap di w la. Se sa m ap di w, Septentrional pa gen pwoblèm. Lè sele yo mete, sa k fè yo pa rete? Se paske gen gwoup fanatik Septentrional yo ki anba, yo menm yo pa bezwen konnen, se pwoblèm nan yo pa bezwen menm, yo bezwen, yo menm se mizik yo bezwen. Lè yo poze sele, moun sa yo rele anmwe. Moun ki fè poze sele a, li menm, li pa vle parèt lèd devan moun yo, l ap toujou mande retire sele a. Li leve sele a. Ok, ou sot di m talè a, e mizikalman, Septen se porte bien. Septen nan tout fèt chanpèt yo, kòm alakoutimé. Jan tradisyon ye nan Septen. E nou wè Septen nan anpil pwogram, ke se swa Ozetazini oubyen an Ayiti. E kiyès, sou zòd kiyès e bagay sa yo ap fèt? Kiyès ki touche gig Septen yo? Kiyès ki fè payroll Septen? Paske si mizikalman Septen se porte bien, se paske kèlke pa, administrasyon ki gen rèn Septen an, gon travay ke y ap fè. Se kiyès k ap mennen demach sa yo? E gon bagay m pa renmen di paske lè m di l, Rico Pierre-Louis gen kè sote, men m pral di l la. E Rico Pierre-Louis, Fè nou konnen fè yon ti bak e pòtpawòl. Ok, oubyen ou menm fè yon ti bak. Ok, ou anfòm. Rico Pierre, m bon, m bon la. M bon, ou tande m? Yes, anfòm. Rico Pierre-Louis, e avèk Konsèy dè Eritye a yo menm, yo ka rive yon lè, yo pa yon bòy nan soup la. Sa vle di kisa? Gon yon seri de aktè nou pa ka neglije nan kriz la. Kòm? La ou gade yon nèg tankou T-Bass. Tande chak moun T-Bass pale, li di w li gen plis ke 25 an Non, òkès la fè bèl mizik. Li non ekip. Sa vle di, moun nan k t ap pale avè l la di l manje kòb Septan, li di si l ta manje kòb Septan, li gen dwa. Men li gen dwa vre. Aprè 25 an. Paske, aprè, yon nèg ki pwodui 2 albòm pou Septentrional. Anfèt, se pa 2 albòm blag non, 2 bèl albòm. Yon albòm ki te rele Pi douvan ansanm avèk albòm ki sot soti la, yon ti kout je a. Majorite mizik yo se misye avèk Arthur ki fè yo. Kounye a la ou panse si T-Bass petèt pa t pran nan presyon, menm pawòl ou wè nou t ap pale talè yo. Si misye pa t pridan, yeah, si misye pa t pridan, si Arthur pa t pridan, epi nèg sa yo te deside yo di y ap reyòganize Septentrional, epi yo fè yon komite anndan Septentrional ki gen T-Bass, ki gen Odano, ki gen Tito, des anciens de Septentrional, epi yo mande moun yo pou y al chita, epi lè yo fin chita, yo mèt vin jwenn yo. Ou panse daprè ou, t ap gen lòt chèf nan Septentrional ke T-Bass ki ann Ayiti oubyen Arthur? But, se sa fè m di w. E, on ti kesyon, pòtpawòl. Kisa ki enpeche on chita ant Rico Pierre-Louis, Groupe des Héritiers, Supporters des Héritiers, pòtpawòl la, les musiciens, la famille, la grande famille Septan e dans son ensemble? Kisa k enpeche gon chita pou n jere pwoblèm Septan an? Pou feu vert ouvè, pou mizik ap fèt, pou djaz ap mache, kòb ap fèt. Conseil des Héritiers avèk Rico Pierre-Louis yo chita plizyè fwa deja. M te di w sa deja. E mwen menm sa m te pwopoze pou kòmsi m pa parèt yon moun kòmsi gen de fwa gen moun ki konn fè m parèt kòm yon nèg kòmsi ki radikal, ki ekstremis. M pa vle parèt konsa, men mwen menm fò m raple tou, pandan m nan emisyon an, fò m raple ke m toujou fè de pwopozisyon. Bon, Balan ou menm ki swiv mwen, ou ka konn wè yo tou. Wè, wè, wè. E mwen m te pwopoze pou òkès la gen yon konsèy ki genyen ladan l manm Conseil des Héritiers, ekip Rico, epi mizisyen m sot pale w la yo, 5 ou 6 konsa, yo fè yon komite antre yo pou yo remete de baliz, pou yo fè yon konsèy dodit. Konsèy dodit sa, se li menm ki pral fè envantè pou di men kisa Septan posede, men kisa Septan genyen kòm byen materyèl, men kisa Septan genyen. Epi, men tèl kòb te depanse, men tèl kòb te depanse, men kijan l te depanse. Nou mete tout bagay yo kat sou tab. Epi, yo fè yon konsèy avèk kontab. Paske Septan tèlman gen fanatik, tèlman gen jèn ki renmen Septan, w ap jwenn de moun ki pwopoze tèt yo, ki monte yon estrikti kontab pou Septentrional ki pa menm touche pou sa. Wow. Pandan w di sa, ou ka ban nou yon ide de kisa Septan posede, menm lè w pa antre dan le detay. Tankou klèb e, e. Bon, nou pa antre nan detay, men nou konnen Septentrional gen night club la. Byen ke night club la an swa pa pou Septentrional. Pou kiyès li ye? Paske jan l jere, se la famille Pierre Louis ki sanse jere l. E li nan litij tou, e se yon bagay ki nan leta tou, li nan tribinal tou, paske eritye yo ankò avèk Rico Pierre Louis, avèk la famille Pierre Louis. Jan w pale la, ou prèske fè m panse. Paske Feu Vert avèk Septentrional, se de enstitisyon diferan. Wi, e sa w vle di m la. Kòman? Èske Ulick Pierre Louis te jere Septan kòm byen prive li? Pèsonèl. M te di w sa deja. De koutim, li vin tounen yon abitid, epi li vin tounen yon bagay nòmal. Ok. Enben, pòtpawòl, nou pral fini. E piske nou deja genyen inèdtan depi n ap pale la. Alo? Anvan nou, e, m pa konn, gen yon telefòn k ap sone, m pa konn si se Tiny, m pa konn si se Chedlor. E, Alo? Semèn nan. Padon, Jan Balan renmen di l, jan sitiyasyon an ye nan Septan la, ta sipoze gen yon poz pou restriktirasyon. Nou pa rive jiske la. Li pa ase grav pou sa. Ok. Se sa fè, se sa fè lè m t ap kòmanse, m di w Septentrional pa gen pwoblèm mizik. Septentrional pa gen pwoblèm, Septentrional pa gen pwoblèm mizik, e Septentrional se yon pwoblèm leadership li gen. Ok. Pandan semèn nan, nou wè gon imaj de Septen k ap veyikile sou twal la, ki pa fè onè Septen ditou. E on espès de bagar ki genyen sur scène pandan Septen ap jwe antre maestro a e youn nan lead vokal yo. E ki lekti w de sa? Kòman nou wè bagay sa? Ki sa sa di nou de patrimwàn nan? Èske egzanp sa yo ta dwe ap vini de Septen? Monchè, balan mwen, mwen menm pèsonèlman, kèkfwa m kite palto kòmsi ansyen pòtpawòl, palto nèg kòmsi ki ta sipoze fè anpil rezèv la pou m pale. Ban m di w yon bagay. E gen anpil moun ki vin nan Septen la, ki pale vo, kèt sa m pral di a, m pa renmen di l paske lè m di bagay sa yo, m parèt kòmsi di Septentrional se pou moun Okap, men Septen se pou tout Ayisyen. Men sa m pral di a, gen anpil nèg ki vin nan Septen, men ki pa t leve Okap, an gwo ki pa konnen sa Septen vle di. Ou konprann sa m ap di w la, wi? Ki an gwo pa konnen kisa Òkès Septentrional, kisa Septen ye menm kòm enstitisyon. Se le ka pou 2 pwotagonis ki te nan kont yo. Ok. Kisa ki yon maestro? E maestro Nòm Jean Reno avèk Ti Kalo. Ti Kalo, ok. Men m pa kwè l rete la, paske menm maestro sa, m kwè te gon sèn, gon bagay ki te pase deja Balan, e kote yon gitaris au niveau du Nord-Ouest, quelque chose comme ça, e nan Port-de-Paix, e gita sa te ba l fon kou, epi maestro a just, pandan fanatik ap gade, piblik ap gade, epi l parèt li just dekonekte e gitaris la, yon jèn gitaris. So, m pa kwè li oblije redwi a èske w konn istwa Septen, fonksyònman mizisyen a mizisyen. Non, fò l konnen, fò l konnen, fò l konnen istwa Septen, pou l konnen ki wòl yon maestro e kisa yon maestro ye nan yon òkès. Men èske kritike Sa ta vle di ke maestro ki la kounya, misye pa gen dimansyon pou l maestro Septen? Bon, m pa vle kòmsi pale de yon maestro konsa, kòmsi pou m pa anpire bagay la pou Septen pa vin parèt pi lèd ke jan l ye a, men nou tout kwè ke maestro a pa nan dimansyon, monchè. E jèn gitaris Pòdepè a, gen anpil jan, e maestro a te ka jere sa pou l pa t parèt. Ou konprann sa m ap di w? E lè maestro a te koupe, e te bay gita devan jèn nan, anfèt, m panse si se yon maestro ki te gen lidèchip, menm bay, moun ki bay misye jwe gita pa t ap menm ba l gita san l pa mande maestro a. Maestro a, se moun Okap li ye? E maestro a se moun Gwo Mòn li. Ok. Se moun, tout moun ki pa sot nan Nò, nan Kap Ayisyen ki pa twò metrize istwa Septen ki just ap fè deriv. M pa vle di l konsa paske Gwo Mòn se basyon Septen, basyon Tropicana, paske Gwo Mòn se kote ki bay anpil gwo mizisyen ki pase nan de òkès sa yo. Gwo Mòn se kote ki gen anpil nèg ki jwe vivan trè byen. Tout nèg sa yo se tout bon, Loubè Chancy, Odanio Sainté, gen anpil nèg ki sot Gwo Mòn, pou m site nèg sa yo. Bon, Kandoudou, nan nouvèl jenerasyon la, se yon fame mizisyen. Nèg Gwo Mòn, wè. Yeah. Donk sa vle di, moun Gwo Mòn jwe Leta Bass tou se nèg Gwo Mòn. Leta Bass nèg Gwo Mòn. Abdel Lafrance. E lè m ale Gwo Mòn, m wè jiska mentnan moun ap fè fanfa, ap fè bèl mizik tou. Ou konprann? Donk sa vle di, se pa yon kesyon de moun Gwo Mòn, moun Okap, pwoblèm nan ye. Se yon pwoblèm de, kòmsi, se Se yon pwoblèm moun li ye, paske maestro an swa pa konprann dimansyon maestro Septentrional. Pwoblèm d'edikasyon. Li menm li panse se bay presyon ki ka fè yon moun aksepte w kòm chèf. Men lè w chèf, se pèsonalite ke w ye a, se moun ou ye a ki. Se disiplin ou ki pral fè w aksepte w kòm chèf. Egzakteman. Ou pa bezwen fòse moun di w chèf. Men depi w nan zòn nan tout moun silans paske chèf la la. Toutafè. Toutafè. Ebyen, pòtpawòl, nou pral fini piske nou deja fè plis pase inèdtan n ap pale. E gen anpil bagay ki di, e gen anpil akizasyon tou. E mikwo nou rete ouvè sou plato Jouda pou n ta resevwa Rico Pierre Louis, e pou n ta resevwa e gwoup Eritye Septentrional, e don ki gen Linda Lambert ki avèk nou sou Fowòm Ayiti Mizik, ke n ap tou pwofite salye tout mesye dam sou fowòm sa a ki ap sipòte emisyon sa a. E n ap gen chans pou nou repale avèk pòtpawòl la ankò, Chedlò Limage, otou de pwoblematik Septan ke nou dekrete pèmanans pou n eseye fouye zo nan kalalou e wè kòman ansanm nou ta kapab ede pwotagonis yo chita pou jwenn solisyon pou n pa pèdi patrimwàn nan, pou n pa pèdi patriyach mizik Karayib la. Bala, mwen menm, banm di, banm felisite mesye Limage, m felisite w paske pou kalm ou, inite ou, e nan entèvyou. Se yon kominikatè. M ap di w la. Se yon jounalis, se yon animatè, se yon kominikatè. Non, nou sipoze fyè de bèl tèt sa. So, e mesye dam Septan yo, moun Okap anm yo, moun anm yo, moun anm yo. Ki nan w, ki nan w yo. Septan, ban nou yon lòt 50 an ankò minimòm. Monchè, mèsi. Plus de peur que de mal, Septentrional p ap genyen. Mwen si se moun k ap dirije Septan, yo menm y ap ka antann yo antre yo. E mwen espere sa, m priye sa trè fò. Byen ke mwen menm, mwen ti jan mete m aleka, paske w konnen spòt an bwa pa bon, pa pòt an fè. Donk mwen oblije mete m aleka, men m panse pa gen sakrifis ki twò gran pou Septentrional. Mwen menm k ap pale avè w jodi a, demen si Dye vle ou ka wè m sou menm tab avèk Rico Pierre Louis pou nou jwenn yon solisyon. Donk sa vle di pòt yo ouvè e sèt kesyon pou n ap pale yon ti moman. Sèt kesyon pou n ap pale. Pierre Louis ki t ap rele w la. Ebyen, n ap di mèsi avèk tout moun ki te akòde nou pasyans ak atansyon yo. Mèsi a Chedlò Limage. Mèsi a Tani West ki te avèk nou. E malerezman, nou te dwe fè aswè a Septan e Djakout, men pwoblèm yo tèlman anpil, nou pa ka fè de gwo djaz sa yo nan yon sèl emisyon. Tani, nou oblije brase bagay la, piske ta sipoze gon reyinyon nan ekip Djakout lan, demen si Dye ve, pou mesye yo chita e jere pwoblèm ki genyen ant Roro, Maman, Ti Pouch e staff ki konstitye manajment Djakout jodi a, avèk ansyen manajment Djakout lan, piske se sa yo ki pwoblèm nan, pou wè kòman kapab jwenn yon teren dantant pou nèg yo jere oubyen ranje sa k ap deranje patrimwàn nan. Nou te avèk Chedlò Limage, misye ki se pòtpawòl oubyen pòtpawòl demisyonè de la Boule de Feu International, ki sot pataje avèk nou anpil enfòmasyon. Jan n sot di l lan Tani, mikwo nou rete ouvè pou Rico Pierre Louis, pou Linda Lambert e tout lòt eritye yo e tout moun ki santi swa yo leze e oubyen ki panse ke dirèk ou endirèkteman yo enplike pa kriz k ap travèse Boule de Feu International lan. N ap tann yo, yo kapab kontakte nou sou 646 233 81 87 pou n plase yon randevou ansanm avèk yo, piske fòk nou jere pwoblèm k ap travèse Septan an, nou pa ka pèdi patrimwàn nan, e nou p ap pèdi patrimwàn nan. M ap tou lanse ti, m ap tou lanse pawòl sa pou m di, piske nou wè se yon batay k ap fèt antre moun nan Nò, oubyen antre le Grand Nord, moun Okap, moun Gwo Mòn, piske de djaz sa yo, an Ayiti, yo toujou vle rekonèt yo kòm de djaz rejyonal, men pou tan Septan travèse, pou tan Tropicana travèse, jodi a, yo pa afè de depatman oubyen de yon zòn. Jodi a, Septan se yon patrimwàn nasyonal, e Septan se. djaz ki pi ansyen nan tout Karayib la, se yon fyète ayisyèn, pa sèlman yon fyète nòdik, men se yon fyète pou tout Ayisyen. Se rezon sa ki fè tout, m ankouraje tout animatè, tout analiz mizikal yo, tout kritik mizikal yo, pou n mete men nan pat lan, pou nou wè kòman n kapab ede sove patrimwàn nan, ede sove patriyach mizik ayisyèn nan, ki se la boule de feu internationale, l'Orchestre Septentrional. Mèsi Tiny, mèsi pòtpawòl Chedor Limage, se te yon plezi pou nou te avèk nou ansanm aswè a nan sòti emisyon Jouda. Se p ap dènye fwa nou pale, piske nou pral gen yon seri de emisyon pou nou wè kòman nou kapab ede jere pwoblèm ki ap travèse Septan. Tiny West. Mèsi, mesye Limage. M salye tout moun Okap, e m salye tout fanatik Septan, fanatik mizik, melomàn. E m panse nou fè yon bèl ti rale sou Okap. E pou kounye a, n ap tann rezilta. Nou swete gon isi, gon teren dantant ki jwenn ant Eritye, mesye Rico, tout moun ki renmen Septan. Ann pote kole pou nou kenbe gwo patrimwàn sa a. Mesye Limage, nou fyè de ou anpil kòm nèg nan Nò. M soti nan Nò tou, e pa djòlè n ap fè, m soti nan Mèsi, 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 mèsi. M ta swete w kontinye avèk ekip la. Rico, ou pral tande emisyon an, met granmoun sou ou, fè sa w gen pou fè avèk Limage, avèk tout rès ekip la, tout fanatik Septan, pou n kenbe patrimwàn sa a an vi. Moun Okap ake m yo, m renmen nou. Septan se ki nan nou. Pòtpawòl. Enben, m remèsye nou, m remèsye tout platfòm yo, m remèsye platfòm ou an sitou. M remèsye Tiny West, Haiti Mizik, byen ke m poko vrèman chita anndan Haiti Mizik la, men m santi nou gen yon pwoblèm lanmò la, mwen di nou kondoleyans. E mèsi ankò, men m panse pwochèn fwa n ap ka pale plis paske fòk mwen di se aprè midi a vrèman m konnen m ap vin pase nan show a. Se pa yon bagay m te vrèman prepare, men pwochèn fwa n ap pale plis an lon e an laj de Septentrional e de mizik tou. Mèsi Chedlor, mèsi Tiny, mèsi a tout moun, mèsi a tout moun ki te akòde nou pasyans yo ak atansyon yo pou te swiv emisyon sa a, sitou Joe Kannel Septentrional yo, e nou te deside apremidi an foure men nan pat la pou nou wè kòman nou kapab ede a solisyone pwoblèm k ap travèse Septan, e nou espere pwotagonis yo, yo met tèt yo ansanm, yo pale, e kominike ansanm, e mete tout enterè ki genyen sou tab la pou nou kapab eseye jere pwoblèm sa a. Mèsi a tout zanmi ki te branche nou depi Philadelphia. Nou konnen gon baz Philadelphia ki chak dimanch swa toujou byen branche emisyon Jouda. Mèsi a Pè Solo, mèsi a Greg Barbershop, mèsi a Tijo, e mesye sa yo nan barbershop sa ki toujou branche emisyon sa a. Mèsi a Maxiou Barbershop ki nan Brooklyn nan la, ki toujou branche nou egalman, ki toujou ban nou anpil volim pou tout kòstòmè ki vini nan lokal sa yo gade emisyon an. Tout zanmi Haiti Mizik yo, nou salye nou, e ke se swa Enpa Etènèl, Deko, Pokann, mesye Klas yo, Mèt Moy, Telon, Duli, nou salye nou mesye, tout moun, tout moun nèt, nou salye Monica, nou salye PDG Reynold nan New Jersey, nou salye Gabriel, e vrèman anpil, anpil zanmi, nou salye les fashionistes de New York ki toujou ap tann e ki toujou branche emisyon sa. Mèsi pou ekout nou, mèsi pou pasyans nou, atansyon nou. E Beligeran Klas, nou salye w, Leve a, nou salye w, nou salye Meli, e MJ, e bon, Meli, m te di w pou voye biznis lan ban nou pou nou kapab klere w. Bon, malerezman, nou pa genyen sou zye nou la. E nou salye Meli, nou salye tout moun, e m kapab di chak dimanch swa, chak madi swa ki toujou fè wout la avèk nou nan avanti Jouda. Se te yon lòt sòti ankò de lemisyon Jouda. N ap ba n randevou, n ap ba n randevou pou semèn pwochèn sou tout platfòm k ap cross-post emisyon sa, ke se swa PMP Podcast, ke se swa Jouda, e tout, m kapab di, Scoop TV, Model FM, mèsi a Ti Blanc ki deja anbake, k ap fè tout manèv teknik pou pèmèt ke ou menm ki an Ayiti e nan tout vil pwovens yo, ou kapab genyen aksè ak emisyon sa. Pa bliye, randevou an se chak madi, chak dimanch, 7 è, 9 è, avèk Balan, Tiny West, MD e anpil lòt zanmi pou nou pale avèk swa yon atis ou yon pèsonalite ki anndan mizik ayisyèn nan, pou nou pale de mizik e pou nou poze les problématiques de la musique haïtienne. Bye bye tout le monde, à la prochaine et bon week-end.